Paske Maestro Richie te deja Ozetazini lè yo te fè apèl a li pou l vini nan Zenglen. E li vini avèk tout talan l, otomatikman ke l vini, yo ba l responsab de pwodiksyon. Avèk Maestro Richie, se ta pral yon eklatman nan HMI. Tout moun pral vin wè ki kote pawolye sa te ye, ki kote konpozitè sa te ye. Paske misye vin ap oze nan tèks li yo, misye gon seri de melodi ki katchi nan koral. Bonjou, bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou pou nou kapab fè w tande reyaksyon Chogogoa li menm ki t ap pale de Zenglen. Medam, mesye, Maestro Brutus nan yon deklarasyon kote l di ke se li menm ki te voye chèche Maestro Richie o Kap Ayisyen, ebyen Gogo li menm li pral demanti Maestro Brutus. Medam, mesye, nou menm nou toujou la pou n fè w konnen kisa reyalite Djaman la ye. Nou toujou la pou n kapab pote jan de deklarasyon sa yo pou ou. Ou menm k ap tande nou, pa bliye abone ansanm avèk chanèl sa pou w ka toujou jwenn chak videyo n ap lage sou li. Medam, mesye, se ke Gogo li menm, kote li pral demanti Maestro Brutus nan tèl deklarasyon sa ke l fè a. Maestro Brutus ki deklare se ke se te li menm ki te voye chèche Maestro Richie o Kap Ayisyen pou l te kapab vin jwe anndan Zenglen. Se ke kote Maestro Brutus li menm li pral deklare Enimix ki se yon gwo chantè nan HMI la. E se si Maestro Brutus li menm li pral deklare li pap kite sa pase konsa, se ke li vle fanatik yo e moun k ap gade rekonèt Enimix kòm yon gwo chantè nan HMI la. Kote Gogo li menm li pral demanti sa pou l kapab di se ke Enimix poko fè sa lòt atis ki pase anndan Zenglen yo, se ke Enimix poko fè sa ditou. Enimix poko gen yon it k ap mache. Enimix poko gon mizik ke l fè pou l ta ka di se ke sa son mizik se Enimix ki mete tout kouraj li, tout pwal sou li pou l kapab fè it nan HMI la. Gogo li menm li pral demanti sa. Se ke kote Gogo li menm li pral deklare Enimix se yon ekselan chantè, men Enimix pa yon gran chantè. Se ke Gogo li menm li retire gran devan chantè Enimix. Medam, mesye, se ke kote Gogo li menm li pral pale de Easy Max. Easy Max, kote Gogo li menm li pral di menm pawòl la tou pou Easy Max. Se ke se konsa detay la ye, se ke nou menm nou toujou la pou nou kapab fè w tande reyaksyon sa yo. Nou toujou la pou nou kapab pote detay e tchanva la pou ou. Ebyen, ann al tande deklarasyon Gogo, kote li menm li t ap pote pwendvi pa l sou deklarasyon Maestro Brutus, ki te pale de Enimix, ki te pale de Easy Max. Se ke kote Gogo li menm li pral pote plis pozisyon de atis ki te pase anndan Zenglen e kote ke li pral demanti Maestro Brutus. M pap kite batay sa ditou paske misye son gran chanteur li konn sa lap fè li konn chante. Ok li konn sa lap fè li konn chante m dakò sa. Men repete ke Eminix son gran chanteur nan HMI li poko. Dakò maestro Brutus? Li poko. Eminix poko ka gen titre gran devan chanteur pou li antan ke chanteur. Idem pou Easy Mike, idem pou yon seri de jèn chantè ki nan HMI la. Paske gran, li gen pou wè avèk kisa w akonpli, kisa w fè, konbyen hit ou genyen, ki eksplwa ke w fè, ki moun ke w enfliyanse, se yon pakèt bagay ki antre an liy de kont nan gran an. Donk se sa fè m di w bouch maestro Brutus chape plizyè fwa nan deklarasyon ke l ap fè yo. Eminix poko gran chanteur. Men map dakò ke Eminix son ekselan chanteur. Map dakò ke misye konn chante. E sa fèm di w bouch li gen dwa chape. Dezyèm bagay ki mal pati ankò, nan deklarasyon Maestro Brutus lan, li di l t al chèche Maestro Richie Okap Ayisyen. Non. Maestro Brutus pa t al chèche Maestro Richie Okap Ayisyen, paske Maestro Richie te deja Ozetazini lè yo te fè apèl a li pou l vini nan Zenglen. E li vini avèk tout talan l, otomatikman ke l vini, yo ba l responsab de pwodiksyon. Avèk Maestro Richie, se ta pral yon eklatman nan HMI. Tout moun pral vin wè ki kote pawolye sa te ye, ki kote konpozitè sa te ye. Paske misye vin ap oze nan tèks li yo, misye gon seri de melodi ki katchi nan koral, nan jan l ap fè chantè yo lead, misye gon seri de slogan ke l vini ansanm avè yo, stil mizik ke misye ap fè, aranjman mizikal misye, men kijan Maestro Richie pral enpoze l anndan Zenglen apati. de albòm ki te gen mizik 5 dwèt la sou li a avèk yon Gracia Delva kòm chantè ki se te yon fenomèn nan epòk la. Eben se rezilta 5 dwèt la, se lòt rezilta ke l bay nan studio, se konpòteman li sou stage, se jan l t ap manage djaz la ki ta pral fè par la suite yo ta pral ba li titre maestro a anndan djaz la. M al konprann, semblerait-il que se paske se Eminix ki t ap chante 5 kontinan, epi Eminix rele Cubano pou vin chante, epi Cubano bay Easy Mike respè a, li pase sou Eminix. Èske se pou evite ke gen jalouzi anndan djaz la, epi Maestro Brutus ta pral vin oblije fè yon deklarasyon nan dimansyon sa a pou l montre ke li bakòp Eminix tou anndan Zenglen? Bon, sa a se kesyon ke n ap poze tèt nou, men kijan bagay la te ye. Ann ale. E menm jan m t al chèche Reginald Cangé ann Ayiti, mennen n ba ou bò isi a. Se menm jan m t al chache Richie o Kap Ayisyen, mennen n ba ou bò Richie a. Mennen tout ba ou bò isi an. W ap konnen kounye a ke yo trè bon. Men w wè Eminix, m p ap kite batay sa ditou. Paske misye se yon gran chantè. Li konn sa l ap fè, li konn chante. Se yon nèg Okap, il vient du Cap. Li konn sa l ap fè, li konn chante. Men li poko gran chantè. Maestro Brutus, evite di sa next time, paske li poko travay ase pou l gen gran devan non l. M ap pran yon egzanp pou ou menm avèk yon ki konpozitè, tankou Faro. Ou menm avèk Faro. Èske m ka mete gran konpozitè devan Faro? Non. Men ou menm, m ka mete gran konpozitè devan non w, paske m konn kisa w fè antanke maestro. M ka di w gran maestro tou, m ka di w gran konpozitè. Paske ou fè anpil hit, ou gon djaz w ap jere tout tan sa a, ou chante, ou ekri mizik, ou s on gran. Kòmsi gon ora, gon respè ke w genyen nan HMI pa rapò a sa w akonpli, se diferan pa rapò a Faro. Èske w wè sa m ap di w la? Mwen pran egzanp sa, se pou nou ka konprann sa m di an, paske. Ebyen, vwala jisteman, se ke nou menm nou toujou la pou n fè w tande reyaksyon sa yo. Nou toujou la pou n kapab pote jan de detay sa yo pou ou. Jan w t ap tande a, se te reyaksyon Maestro Brutus, li menm ki t ap pale de Reginald Cangé, ki t ap pale de Maestro Richie. Se ke Maestro Richie, sèjousi, yon pakèt deba ap fèt sou maestro a. Gen Gracia Delva ki reyaji sou Maestro Richie, eksetera, tout sa. Ebyen, medam, mesye, se ke ou menm k ap tande nou, kontinye abòne ansanm ak chanèl sa pou w ka toujou jwenn tout detay n ap pote pou ou konsènan di sa k ap dewoule nan HMI la.